Bonjou e bonswa, sa pral depan de nan lè kote w ap tande nou an. Depi w tande vwa sa, ou gentan konnen kiyès ki avèk ou. Non sèlman ou tande vwa, epi ou wè vizaj la tou. Se frè w, zanmi w, konpatriyòt ou, Estravenson Ciné ki lakay ou. Ok, jodi a, Aprende Español y Creole con nosotros pote pou ou yon kou ki trè trè enpòtan. Nou pral pale w de atik yo. Ok, nou pral pale w de atik yo an kreyòl. Ok, atik yo, en español, genyen 3 tip de atik. Se atik defini, atik endefini e atik net. Ok? Pou atik defini an, defini yo, n ap li an espanyòl pou ou, se los artículos definidos. Los artículos definidos, ki tradui an kreyòl, atik defini yo. Ok? Nou pral ba ou atik defini yo an kreyòl. Se el, los, la, las. M ap repran pou ou ankò. El, los, la, las. An kreyòl, se a, la, an, lan, e yo. Ok? Sa se atik defini yo an kreyòl. Moun ki pa t konnen se lang ou, ou tou aprann li. Ok? Nan atik defini yo gen maskilen sengilye, gen maskilen pliryèl. Konsa tou gen feminen sengilye, gen feminen pliryèl. Sof ke an kreyòl, li de sèlman. Se pliryèl avèk sengilye. Ok? Pa genyen maskilen an kreyòl, pa genyen feminen. A toujou rete a ni pou feminen, ni pou sengilye. Ni pou maskilen, ni pou sengilye. Konsa, de menm pou la, an, lan. Sof ke se pliryèl ki genyen, se yo. Nou pral wè sa pli ba avè w, w ap vin konprann pli klè. Ok, an nou pati pou masculino singular. Masculino singular, ki tradui an kreyòl, maskilen sengilye. Ok? Egzanp, el, ki se yon atik defini, nou pran egzanp avèk se el pantalón. El pantalón, ki tradui an kreyòl, pantalon an. El la, ki vin atik defini an espanyòl, ki se el. An la ki vini atik defini an kreyòl. El pantalón se pantalon an. Ok, an nou pati pou maskilen, maskilen pliryèl. Masculino plural. Masculino, perdón, masculino plural. Ok? Si se maskilen pliryèl. Egzanp, los. Paske li gen s, li vin pliryèl. Nou, egzanp, los alumnos. Ya, los alumnos ki tradui an kreyòl, elèv yo. Ou wè sa nou t ap di w la? Yo la, li vin, yo la se atik defini pliryèl an kreyòl. Los alumnos, ki tradui elèv yo. Alumnos se elèv, los li vini yo an kreyòl. Ya. An nou pati pou feminen sengilye a. An espanyòl, se di se femenino singular. Femenino singular, ki tradui feminen sengilye. Egzanp, la. Ok? Pi devan nou toujou di sa, n ap montre w kòman w kapab mete yon mo an espanyòl feminen oubyen an pliryèl. La, ki se yon atik defini, men li se feminen sengilye. Egzanp, la casa. La casa, li vle di kay la. Ok? Kay la. La, se feminen. Casa ki vle di kay. La ki tradui kòm la, li vin kay la, se la casa. Nou prale pi rapid pou nou ka gen tan, paske nou pa vle videyo a twò long. Ok. Feminen pliryèl la, ki tradui an kreyòl, femenino, an espanyòl se femenino plural, ki tradui feminen pliryèl. Egzanp, las. Sengilye a se la, pliryèl la se las. Pa egzanp, las cremas. Las cremas ki se krèm yo. Krèm yo. Yo la, ki se atik defini an, e las la ki se atik defini an, an espanyòl e kreyòl. Las cremas, li vle di krèm yo. Ok. Nou prale kounye a pou atik endefini. Ki diferans ki gen ant atik defini avèk atik endefini? Atik defini an, li dekri w, ou konn de kisa w ap pale a. Ok? De objè a oubyen de pèsòn nan, ou idantifye w de kiyès w ap pale a. Men atik endefini an, li pa di w de kiyès w ap pale oubyen de objè a oubyen de ki kantite w ap pale non pli. Ok? Egzanp, Los artículos indefinidos en español se atik, an kreyòl se atik defini yo. Gen atik defini igual, menm jan avèk atik defini. Menm jan avèk atik defini an, konsa tou, li de menm tou pou atik endefini an. Gen maskilen sengilye ladan, gen maskilen pliryèl, gen feminen sengilye, gen feminen pliryèl. Men yo tou la. Masculino singular la, egzanp se un. Egzanp, un teléfono, un teléfono. Sa vle di, yon telefòn. M ap pale de yon telefòn, m pa di ki de telefòn m ap pale. Li gen dwa Samsung, li gen dwa Huawei, li gen dwa tou iPhone. Se yon telefòn. M pa konn, la ou wè la, li pa dekri de ki tip de telefòn w ap pale. Men li di un teléfono, sètadi yon telefòn. Li gen dwa ble, gen dwa vè, gen dwa wouj. M pa konnen. Ok. An nou ale pou maskilen pliryèl la. Unos zapatos. Unos, atik defini an, atik endefini an, dizon, se unos. Unos. Ok? Li gen tan make pliryèl, paske li gen s. Unos zapatos. Unos zapatos, an kreyòl, se kèk soulye. Ok? Kèk soulye. Donk, moun w ap pale an kreyòl, ou di kèk soulye oubyen kèk patat. A, m ta manje kèk patat la. Sa vle di, ou wè moun sa la, li petèt manje 5, li petèt manje 10, li petèt manje 15, ou konprann? Kèk ti patat li ta manje. Menm jan la, an kreyòl, lè w bezwen di, ou bezwen manje kèk patat, oubyen ou ta bezwen di, ou bezwen manje kèk pòm de manzana, oubyen, jan w di la, pòm, w ap di, quiero comer unos, oubyen unas manzanas. Unas manzanas, sètadi ke se yon moun ki anvi manje 2, 3, 4 pòm. Egzanp, unos zapatos, se kèk soulye. Ok, kèk la, se li menm ki vin atik endefini an. Ok, n ap pouswiv pou pati feminen sengilye a. Femenino singular, ya? Femenino singular. Sa se R, padon, e pa S. Ya? Femenino singular, pa egzanp, una cama. Una ki se atik endefini an, an espanyòl. Cama ki se kabann. La li vini una cama, se yon kabann. Yon kabann, m pa konn de ki kabann, li gen dwa kabann yon plas, li gen dwa kabann de plas, kabann 18 plas osi. Sof ke m konnen m ap pale de yon kabann, m pa idantifye de ki kabann m ap pale a. Ok, la m vin wè yon kabann. Ok, an nou ale pou feminen pliryèl la. Se femenino plural, ya. E feminen pliryèl la, pa egzanp, unas cucharas. Wi, unas. Unas. Ou wè diferans lan? Feminen, maskilen an se unos avèk o. Feminen an se unas. Men tou lè de se pliryèl. Unas cucharas. Unas cucharas, m te di w, feminen an se kèk kiyè. Ou konprann? Kèk kiyè. M bezwen kèk kiyè la. Ou konprann? Sètadi ke se, ou pa idantifye de ki kantite kiyè epi de ki kiyè non pli. Ok. Sa, m panse ke ou gentan konn atik defini yo, atik endefini yo, nou fè fraz avè yo pou nou montre w kòman ou kapab idantifye yo e kòman ou ka fè fraz avè yo osi. Ok, kounye a nou pral pale w de. Ya, an nou ale pou atik net la an espanyòl. Se el artículo neutro, ki se no, ki se lo, dizon, lo. Atik net la se lo. Egzanp, el artículo net, ya, san S, artículo neutro, neutro delante de adjetivo, adjetivo, ya, atik net la devan adjektif. Egzanp. Egzanp, lo bueno es decirle. Lo la, li vin devan adjektif. Ki a kot adjektif la se bueno, ki se adjektif kalifikatif. Li tradui kòm, lo bueno es decirle, an kreyòl se sa ki bon an se di li. An nou wè lo delante de adverbio, de adverbio. Egzanp, lo devan advèb se advèb la ki se antes. Lo antes posible. Lo antes posible, sa vle di pi vit ke posib. Ok, sa se yon ekspresyon ke li ye. Pa eseye tradui l mot a mot pou di lo, pou di antes, pou di posib. Lè sa ou gen dwa tradui l mal, paske se ekspresyon ke li ye. An nou wè lo kounye a la devan de. Egzanp, lo de hoy, ki vle di jodi a, yon sòt d'ekspresyon, ok? An nou wè lo kounye a la devan yon vèb. Ok, devan yon vèb, se lo plis vèb. An nou wè la se lo, lo compro caro. Compro ki se vèb comprar, ki vle di achte. Tradiksyon se, mwen achte l chè. Lo compro caro. Lo compro caro, sètadi ke mwen achte l chè. Nou panse ke se tout sa nou gen pou ou. E nou espere ke w ap toujou rete ansanm avèk nou. Nou konnen objektif nou, ideyoloji nou, se pou rete an pwòp tèt pa w pou pale, pou fè fraz pa w. Se pa pa kè nou vin ba ou, ok? Ou ka rete pou kò w, ou di sa ou vle, ok? Nou espere ke ou rete avèk nou. Si w jije l nesesè, enpòtan, pa kite yon like pou nou, yon kòmantè, epi nou menm, n a toujou kontinye travay pou ou. Rete avèk lapè de Dye, ke le Senyè nan amou l kapab beni w. Pa bliye moun ki te avè w aswè a, se yon ekip ke nou ye, se Nelson Daphnol e Ciné Extravenson. Dakò? Tchaw tchaw.